Bonswa tout abòne m yo, kòman nou ye? Pa bliye nou sou chanèl Biverly Delors Dubuisson e byenvini sou chanèl la. Mwen kontan retwouve nou nan videyo sa. Ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, ou poko abòne avèk chanèl la, m ap envite w klike anba videyo an sou ti bouton wouj ki di s'abonner a e aktive ti klòch notifikasyon an pou nou kapab konnen a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi an, Sè Rose Jòj mouri. Kote ke li t ap soufri anpil, li te paralize, li pa t ka mache, men li te toujou ap bay Bondye glwa, paske li menm se yon sèvant Bondye. E sa te fè m mal anpil lè m te wè sè a pa t ka mache e li te toujou t ap chante pou Bondye. Mwen te vrèman renmen sa. Ebyen, jodi an, li kite la, li kite tè a. Kote ke li ale, l al jwenn papa l. E nou tout konnen lè yon moun mouri sou tè a la, depi ou te levanjil, ou te kretyèn, depi ou te fè bon zèv, ou chita bò kote papa w nan syèl la. Nou menm nou pa pè pou li paske nou konnen se yon sè ki vrèman li te soufri anpil, ebyen kounye a papa l rele l pou li kapab ale nan syèl la, n ap di sè Rose rip ale avèk Bondye ke nanm li repoze an pè.